La fanmi bonswa kòman w ye? Pa bliye ke ou sou chanèl Silena Production. Ou gen yon sèl fason pou ankouraje nou kontinye travay se pataje tout videyo nou yo ansanm avèk yon nouvo zanmi w. Mezanmi bagay la konplike, nou konnen sou dosye kanal la Ariel Henry t al vizite kanal la nan jou ki te pase la yo. Pèp ayisyen an te soti pou te touye Ariel Henry ki t al vizite kanal la. Ariel Henry te fè yon apèl a peyi Kenya yon fason pou te kapab vin ede l diskite ansanm avèk bandi yo. Men sa w ap poze tèt ou keksyon, Ariel Henry mande chèf lame day Repiblik Dominiken pou al ede l konbat ansanm avèk bandi an Ayiti. Men keksyon w ap poze tèt ou, nan jan bagay sa ye la, Eske pèp ayisyen ap asèpte lame dominiken an al mete lapè an Ayiti? Lè n ap byen gade lame e pèp ayisyen lè yo te vin konnen Ariel Henry te fè deklarasyon sa a yo te vrèman santi yo te ògeye, yo te pran lari a, yo t ap manifeste, bon anpil bagay te arive fèt. Ta sanble ke yo mete dife anbasad Repiblik Dominiken an an Ayiti, ta sanble ke pèp ayisyen an mete dife ladan l. Bon, jiska metenan ke nou poko ka enfòme w si se vre, si se manti, men ta sanble yo mete dife ladan l. Bon, nou gen pou nou pote videyo sa yo pou ou de tout fason. Pèp ayisyen k ap vwayaje ann Ayiti yo, k ap ka prale yo. Tanpri souple, youn pataje ansanm avèk lòt. Pa ale ou sèl ou ann Ayiti. Lè w a pral Ayiti bat pou jwenn yon lòt moun ankoupanye w pou w ale ann Ayiti. Daprè enfòmasyon ke m resevwa, Nan moun ka prale an Ayiti yo, gen kèlke de moun nan dwàn nan Ayisyen avèk Dominiken k ap fouye moun sa yo pou pran sa yo pote. Si ou gen plan pou w al Ayiti, daprè deklarasyon Prezidan Luis Abinader fè, bagay sa p ap kanpe. E l di pou Ayisyen manntene 3 mèt de distans de Repiblik Dominiken. A la pwochèn avèk yon lòt videyo m ap pote pou ou ankò.